Bese volim radyo ki kote w la. Bese volim radyo ki kote w la. Ok, m konnen w pa ka pale, mete fòm sou ou cheri pou w pale. Ok, Madanm Blaise, kòman nou ye? Mwen la wi, Louko. Ok, fè yon efò, fè yon efò pou w pale. Sa w asiste maten, sa w wè? Antouka, Louko, maten an, pandan mari m al mennen, nou al mennen ti gason m nan lekòl, e Roger Anglade, mwen asiste kote m wè nan yon bis, kote yo kidnape l. Louko, m pa ka ankò, m mande jodi a prezidan Jovenel Moïse, li menm si ki kòm prezidan peyi a, si ke li pa ka asire de sekirite moun ankò. Si pa ka sekirite nou, paske si se sa n ap fè, si se okipasyon n ap pran Louko, se pou nou pran l. Paske jodi a moun yo pa ka fè sa. Lè jodi a yo pran pouvwa, yo pran pouvwa se pou dirije. Si w pa ka dirije, e moun ki k ap mache fè ke, se ke gen de ka moun yo pa menm pale de sa lè y ap kidnape moun yo. Gen moun y ap kidnape tout kote. Moun yo pa janm di anyen, li pa posib. Jodi a fò moun yo kanpe peyi a. Fò peyi a kanpe, se pa lè yo pran pitit pa. Se pou chanje kondisyon lavi moun. Se sa, e pa pou redwi lavi moun. Se sèl sa m ka di. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. Alò, e, se pa kapab li te kapab. Men m te asire m ke nou fè apèl la pou nou te kapab santi emosyon ki gen la nan peyi a. Antouka, e, si poko santi nesesite an. Li pa nòmal. Si yo poko santi nesesite an.